Boul cho, boul kraze bank pou tiraj jodi an, nan maten 20 me 2026. Bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Oubyen bonjou, sa depan de lè w ap gad videyo a. E fanatik mwen yo, tiraj yè swa, se t on tiraj nèg yo byen òganize l pou yo te bon sou nou. Ou konn sa k fè m di sa? Nan maten nou te gen 893 ki te vrèman move. 93 sa a, se te yon boul, nou te tèlman kwè nan li. Bon, se vre nou te gen ladan l nan Georgia, nou te gen ladan l nan New York. Men nan aswè, nan Florida nèg yo ba nou 893 ankò. M pa gen pwoblèm ak sa non. M pa gen pwoblèm non. Sa k ban m pwoblèm, se paske m te jwe 898. Ekivalan de 3 k dèyè 9 la se 8. Se la m pèdi m pa santi m byen an. Se la m pèdi m pa oke, m pa t sipoze pèdi an. Antouka, e m swete jodi a s on bèl jou. E m santi m kontan paske m konekte ansanm avèk nou la. E m panse jodi a la n ap fè on bagay. N ap fè on bagay. Nou pa bezwen enkyete nou. Depi m branche e nou wè m branche bonè konsa, konnen gen bagay ki pral fèt. Yon loto 3 chif oubyen yon loto 4 chif posib. Sèlman, nou pral pase kèk minit ansanm, pran san w, pran tan w, tande sa m pral di an avèk bon sans, yon fason pou nou ka jwe avèk disiplin, pou nou ka fè yon bagay nan bòlèt la. Se vre m konnen, jwèt la pa fasil, men, se yon jou kanmenm pou nou pran yon bagay. Nou pa ka fè tout tan nou ap pèdi. Ok? Pa bliye nou gen VIP nou. Ou menm ki ta renmen konekte nan VIP nou, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa ki se plis 1 829 838 72 23. Nou gon espesyal ki balanse depi dimanch. Espesyal sa ap fini vandredi. Jodi an se mèkredi, pa vre? Jodi a se mèkredi. Nou rete jedi epi vandredi pou tout bagay fini. Sa vle di samdi, p ap gen espesyal VIP ankò, zanmi pa m. Si w pa vin pran espesyal ou, afè k gade w, mwen menm m lanse l pou ou. E Bondye pou mwen, nou lanse VIP, nou lanse espesyal, n ap fè kòb nan espesyal. Ok? Ann balanse pou tiraj maten an fanatik mwen yo. N ap pran liv lan. Sonje m di w ou menm ki antre nan VIP w ap gen yon liv gratis. Yon liv kote ke si m pa lage boul yon jou, ou ka ni kouvri l epi w pran boul cho pou w jwe. Dakò? Ann balanse fanatik mwen yo. N ap pran liv lan. Ann pran liv lan fanatik mwen yo. Premye lo ki te soti nan Georgia, se te 21. Yo te bay 921, 70 04. Ebyen, premye lo ki te soti a, se te 21. Aprè 21, ki boul ki renmen soti? Yo renmen bay 26, 71, 31. Ki boul èske nou genyen? Lè m gad la a, 26, m pa gen 26. M pa gen 26. M pa gen 26, m pa gen 26. 71, m pa genyen l. Epi 31. M pa gen 31 tou non fanatik yo. Ann avanse pou pi devan. Dezyèm lo a se te 70 ki te soti. Apre 70, yo renmen bay 75, 20, 80. Èske nou gen 75? Non. Nou pa gen 75. Èske nou gen 20? Non, nou pa gen 20. Èske nou gen 80? Non, pa gen 80. N ap balanse pou pi devan. Yo te bay 04 twazyèm lo. Aprè 04, yo renmen bay 09 54 14. Èske nou genyen 09? Non, nou gen 54? Non. E, èske nou gen 14? Non. Ann balanse pou pi devan. Premye lo, se te 93 nan Florida. Apre 93 soti, yo renmen bay 98, 43 03. Premye sa m pase je m mwen wè la, m wè 89. E l se yon bèl boul. M wè ni 98 ni 89 nan kalkil mwen. M ap moute la, m ap pran 98. Mwen menm m pran 98. Si w ap kore, kore revè 89. Men, toulede pwobab. Lè m pase je m ankò, m wè dèyè 93 sa, li gen 43 ki pwobab dèyè l. Lè m pase je m la, m wè 43 pwobab plizyè fwa, m wè 43 nan kalkil mwen. M moute avèk 34 paske se li m jwenn. Ok, m prale, èske m wè 03? Non. Epi m ap pati dèyè 32. 32 ki te soti dezyèm lo a, li rale 37, 82, 42. Èske nou gen 37? Non. Èske nou gen 82? Wi. N ap moute avèk 82 twazyèm boul. 82 twazyèm boul. Veye l trè fò, li s on bèl boul. Èske nou gen 42? Wi. N ap moute avè l kòm yon gwo bout tonton boul, kòm katriyèm boul cho. Nou bay 6 boul sou chanèl la. Ou bezwen jwe 2 boul, 2 loto, 2 maryaj, kontakte VIP m. Paske se la sèlman nou ka ba w 2 a 3 boul pou kraze bank zanmi pa m. Ok? Nimewo a se 829 838 72 23. An avan. Nou prale dèyè 32 ki te fè, ok, 84 ki te fè twazyèm lo. Apre 84, se 89. Nou genyen l deja 34, nou genyen l deja 94. E èske nou sipoze moute a boul sa? M pa t ap moute avè l ankò non. Li soti twazyèm lo, m pa t ap moute avè l ankò. M jwenn 94 la, men m pa t ap pran l non mwen menm. M p ap pran l, m p ap moute avè l. Epi, m ap pati dèyè 87 ki te fè twazyèm, premye lo nan Nouyòk. Apre 87, se 92. Nou genyen l, n ap moute a 29. E nou ret yon grenn boul pou nou pran. Ok? Apre 87, se 37. Epi 97, nou genyen 79. N ap moute avèk 79, dènye boul. Ok? N ap toujou kontinye. 72 li menm, ki renmen rale, 77, nou genyen l. E nou gen 77, n ap fè maryaj avè l paske m pa pral, m gentan jwenn 6 boul deja. M pral fè maryaj avèk 77. Epi 72 ki rale 22, 82. Nou gen 82 deja kòm yon gwo bout tonton boul. Epi 94 li menm, e lè l fin soti, li rale 99, nou pa genyen l, 44, nou pa genyen l, 04, nou pa genyen l. Epi nou pral balanse avèk maryaj e loto 3 chif. Nou gen 6 boul nan men nou pou nou jwe. Epi n ap fè maryaj, 98 la, n ap marye l pa 77, paske nou jwenn li kòm yon boul ki deyò. N ap marye 34, tout boul nou gen la, n ap marye l pa 77. 34, 77. N ap marye 82, 77. N ap marye 24, 77. N ap marye 29, 77. E n ap marye 79, 77. Nou sipoze gen yon bagay jodi a la. Èvè Jan, nou sipoze gen yon loto 3 chif. Yon loto 4 chif. Èvè Jan. Epi nou pral fè loto 3 chif la, 98, n ap fè 898. 34, 934. 82, 882. Tande wi, 24, 024. 29, 329. E pou fini, 79, 279. Ok? Si w ap chwazi loto 4 chif, fè 98 la pa 28, fè 24 pa 34, loto 4 chif. M prale wi. E nou p ap rete, sèlman m ap di tout moun mèsi pou konfyans ke nou fè m. Paske ou pral jwe avè m la, e se yon konfyans ke ou fè m kanmenm, paske nou pa garanti w, men ou fè nou konfyans lan. Ekri nou pou espesyal la, pa kite l fini pou pa rantre. Zelle, MonCash, Natcash, 40 dola Ozetazini, 3000 goud Ayiti, 2500 pèso, Sendomeng. Kontakte Widson Numéro TV, ou p ap regrèt zanmi m dèske ou te ekri nou pou VIP. Se te zanmi pa w, fanmi w, Widson Numéro. A la pwochèn, n ap kontre nan yon pwochen videyo. Tchaw.